Cheri, m kontan. Ki sa? Madanm mwen, m kache fi. Madanm ou? Kache? Ou pa t janm di m ou gen madanm. Eskize m cheri, fò kache. Si gen pou kache, se ou k pral kache. Ou pa t di m ou te gen madanm. Ok, w ap jwenn avè m. M ap vini! Talè! M nan beny! Wi, m ap vini. Welcome, chérie, welcome. Kòman w ye, chérie? Oh, zanmi. Bonsoir. Bonswa, ti zanmi, kòman w ye? Mwen byen, mèsi anpil. Ok. Antre non, bebe. Cheri, pa dat ou kite m, poukisa ou kite pòt deyò a ouvri, pòt deyò a pou ta lòk ou pa lòk li? Se pa fòt mwen cheri, ou konnen. Ou nan beny? M t nan beny la piti. Se pa ti sou wè. Ou t ap soti cheri, ou sot benyen pito ou mete bagay sa yo. Ou t ap soti menm? M ta pral soti wi. De nan beny tou. Pou nou pa chita, pa fè zanmi chita. Chita non. Konnen moun kay li ye, m pa bezwen di chita papi. E moun kay li ye. Nou bon konsa nou. Ban m depoze valiz. Chita non. Zanmi w la chita. Ah, m ap chita non. M ap chita. Eh? M ap chita. Gade, wi, sa m ap chita, cheri, chita non. Chita? Wi, m ap chita, wi. Kay pou m pa renmen sa non, e kòm se premye fwa w vin la. Ah, Se yon zanmi pa aksidan, se kòm si m fèk jwenn ou. Ah, monchè. M ap chita. Apre sa? Kòman jounen nou te ye menm? Anfòm, nou te fè yon ti sòti, ou konnen. M pa renmen w moun avè m. M ta renmen m avè avè l.